Kouzen! Yo, sa k gen la? Ah, ou konnen, m la, m ap jere kèk bagay la. Sa w ap regle la menm? Ah, m ap lave kèk bagay pou madanm nan la, mesye. A pa e kilòt misye ap lave la menm? Ah, monchè, ou konnen, ou pa bezwen pale fò, men. Ou konnen fò m jere sa pou li, men. Yo, lè a rive m bezwen benyen, menn. Menm kilòt madanm ou e ou k lave l tou, menn. Ah, monchè, men. Bon, sa w bezwen fè moun pou mwen la, menn? Yo, men, kote sa fi a pa ka jere, se ou k pou fè tout bagay sa tou, frè. Monchè, w ap konprann pi devan, wi, menn. W ap konprann, baz. Lè w nan sitiyasyon an, menn, w ap konprann. Men, e pa m ap konprann. Men, kilè pou m konprann la ankò? Ah, monchè, ou pale twòp la, menn. Ou pale twòp, men. Sa w gen la, menn? E premye fwa w wè nèg ap lave pantalèt, menn. Lavi Amerika k mete w nan sitiyasyon sa, menn. Pa gen anyen non, se pa ou k fè l, menn. Yo, ou kòmanse nève moun la. Ah, monchè, menn. Oh, ou kòmanse nève moun. Raje, frè. A ki lè w bay travay? Yo, lè a rive, m bezwen ale, menn. Lè a rive. Yo, ou bay pwoblèm wi, papa. Se pa pwoblèm, menn, bon, m bezwen al travay pou e kilòt w ap lave, menn. Yo, bon, konbyen fwa ti tan m lave kilòt yo, menn? De sèl twa kilòt wi, menn. Konbyen fwa ti tan? Bon, m di w yon bagay, menn. Fi a pa gen tan menm pou l menm lave kilòt sou li, menn. Woy. Sa di donk, se lavi Amerika k mete w nan sitiyasyon sa. Ah, monchè. Vin benyen, vin benyen. Ou nève moun twòp, menn.